Bonjou, bonjou, bonjou tout moun, kijan nou ye la? Nou pa wè souri a nan figi m paske m fatige granmaten an la. Non, bon bagay bèl konsa, yon bagay dous konsa, lè w leve le maten w gon kote pou w ale. M wè gen moun ki pa renmen travay, they crazy. Antoulèka, pozitif, pozitif sèlman. Tout moun ki negatif nan nou menm, nan vi nou, retire yo tande. Pase pou w avanse pli devan, depi w gen anpil moun ki negatif bò kote w, ou pap janm avanse non. Ou wè lè w pap travay, ou pa gen respè, gen de zanmi w genyen, depi w ba yo yon phone call, ou rele yo, rele w ap rele yo, ou mande yo kijan yo ye, ou pa tande yo non. Men yo menm yo gen nan tèt yo ke ou rele yo se paske w ap mande yo lajan. So lè yo pran telefòn nan, lè yo resi pran telefòn nan, yo kijan w ye la, tout bagay anfòm ye, ou mande yo kijan yo ye avan, a pitit o, bil yo k ap tiye m la, o m gen tèl bagay m ay peye m pa ka jwenn, yo gentan kreye yon pwoblèm pou yo esplike w dekwa w pa mande yo. E lesansyèl, ou pa t rele yo pou mande yo, se rele w se jis ap rele yo pou mande yo kijan yo ye. So wè lè w p ap travay, se lè sa pou w konnen si w gen zanmi. Se menm jan tou, si ke w se yon dam ki pa marye, se nan konsa tou ou kapab konnen si w gen zanmi. Gen yon bann zanmi ou kapab genyen si w pa marye, epi lè w pral wè yo, oswa w rele yo, oswa w rankontre avè yo avèk mari yo, yo pran mari yo, yo foure anba bra yo, fò w di se valiz yo ap kache pou vòlè pa pran. Paske yo panse paske w pa marye a, ou menm ou enterese de mari yo. Mari yo te mèt te sanble avèk baba djoumba. Ou konn sa baba djoumba vle di? Makak sale tout bagay la. Men dèske w pa gen mari, zanmi sa panse w ap bezwen mari l. So that's so shame. So mesaj la, ou wè, lè w bezwen avanse, lè w bezwen kòmsi pou vi w ka pli mye, ou sipoze retire tout moun ki negatif nan vi w. Kenenpòt moun nan ki pa ka ede w, ki pa ka ba w yon bon konsèy kijan pou w avanse pli devan, retire l. M pa di w ènmi avèk moun nan non, men mete l nan yon kwen. Ou pa ènmi avèk okenn moun. Men gen de moun ki te nan mitan oswa devan, oswa bò kote w, ou oblije retire yo, rale kò w sou yo, mete yo pa dèyè. Yo enpòtan wi. Paske tout moun gen enpòtans yo. Men, pou chemen sa ke w bezwen fè ki dwat la, pou w kapab avanse pou pli bon, gen de moun ou sipoze retire nan vi w. Gen de fwa, menm zòrèy ou kite kaka ladan pou w pa tande. Gen de lè, lè w leve, menm kaka ni ak ou gen nan zye w, kite yo dekwa ou pa wè yo, pou w kapab avanse pli devan. Se mwen k pou di w, lè w p ap travay, imilyasyon, desepsyon, zanmi w, ou rele zanmi w kapab fè w. Si ke w ta mande yon bagay, ou ya fè w fè 100 tan anvan w jwenn li. Epi lè yo ba ou l, yo gade w yon jan ki vin, se la imilyasyon an ye. Jezi. Se konsèy m ap ban nou. Leve. Te mèt se yon travay ki peye 1 dola. Fè l. Mwen m konn ap di, a m pa ka gen yon master degree nan men m epi m pral pran yon travay 10 dola. Se pli gwo mistake m te fè. Kounye a an verite, menm yon travay 5 dola m ap fè, pase travay 5 dola sa, se respè m l ap ye. Ou konprann? Gen de moun, pandan m pa t ap travay la tou, sou Facebook la, y ap kimen, kimen, kimen. Men, pafwa m fè kòmsi m pa tande yo, ou konn poukisa? Paske anvan w bay yon moun yon konsèy, ou menm fò w dwat. Si m p ap travay, èske m ka di yon moun leve al travay? Non. Èske w konprann? Respè se travay. Respè w se travay. Respè w se travay. Èske nou konprann, sè m yo? Pou gason respekte w, fò w travay oswa ou save. Bèl fanm pa bay. Yon gason kapab wè yon bèl fanm, l ap vle kouche avè l. Men, apa de sa, ou pa pou materyèl ke l ap bezwen kenbe si ke w pa gen anyen tou pou ofri. Èske nou konprann? Yon bann fi toujou ap chèche gason pou okipe yo. Non, ou bezwen yon gason ki ka kanpe avè w. Èske nou konprann? Men si w depan de moun nan sèlman, moun nan p ap respekte w. Moun ap toujou panse l siperyè, kon w wè entèl ki panse l siperyè sou moun yo k ap achte figi l la. Èske nou konprann? Antoulèka, m pral antre la. Mesaj la m te bezwen di ke travay se respè, medam. Bèl fanm, se pa li ki pral ba w respè. Se sa w gen nan krankrann tèt ou, travay ou. Pase lè w avèk yon moun, pa respè figi nou, moun nan di nou fuck you. Fò nou kapab gen kran pou nou di fuck you back. Men pou w di sa, fò w kapab kanpe. Vle di w ka sipòte tèt ou, pa depan sou moun nan. Èske w konprann? Ke Bondye beni nou. M pral antre la. Today is gonna be a great day. Di sa jodi a pral yon bon jou pou mwen. Paske nou pap kite okenn moun negativ vin krache nan bay pozitiv nou. Nan non Jezi. Well, pase yon bòn jounen. Bon, ti jakèt sa se dèy mwen. M toujou mete paske m konfòtab avè l mwen menm. Kijan nou wè m maten an? Nou panse m ok? Si nou. Oh, nou panse m pa t konn danse, hein? Antoulèka, pase yon bon jounen nan non Jezi. Good morning, bonjou. Bye guys. Fatigué.